Yo, YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M. You watching Big M TV. Hey, nou kapab wè kè m kontan, m excited, e m pa konn kijan pou m di l ankò, kè m kontan, paske gen bagay m t ap tann nan moman ki rive. Gade, ou menm k ap gade chanèl lan, ki se yon fanatik sa k ap fèt la, ki renmen sa k ap fèt lan, abòne avèk chanèl lan, bay nou lanmou an. Tande, mwen m pa gen tan, m pa ka pèdi tan, abòne. Tande, jodi an, King nan lage yon bagay nan Instagram, e nou konnen kijan chanèl sa te kòmanse. Big M TV, nou konn kijan l te kòmanse. Bon, m ba nou yon ti ide kijan Big M TV te kòmanse. Premye fwa mwen te wè, lè Wendy te nan sitiyasyon l yo, bagay sa yo, misye te pran yon ti tan, l te kanpe, l pa t fè mizik. E tout moun konnen m se yon chinwa gang depi lontan, lontan, lontan. Lè King nan lage, m di, bon, si m renmen yon moun konsa, poukisa m pa ka kreye yon bagay lè l lage pou m fè afè pa m avèk sa yon moun ke m renmen? So, men sa m te fè. Premye reyaksyon m te fè, m te fè l sou yon mizik Wendy te lage. Si l pa nou, li pa bon. Se te premye reyaksyon m te fè sou chanèl la. E reyaksyon sa te gen 12,000 view. Nan, depi ane, li gen 1 an depi m fè reyaksyon sa. Reyaksyon sa gen 12,000 view sou chanèl la. E te premye bagay m te fè sou chanèl la, ki te mete chanèl la avèk 1000 subscriber, e 1000 subscriber sa yo, se te 1000 grenn chinwa, foumi, te anvayi chanèl la. Tande, e nou wè King nan anonse, e gen koze k pral fèt, gen bagay ki pral fèt, King nan montre yon estrateji. Moun pa vin fè pòz nou la. Pa gen moun ki konn sa k pral fèt, pa gen moun ki konn anyen. King nan e konsa l toujou frape moun yo, li pa kite nou konn anyen. Li jis parèt, li di, bon apeti, epi nou menm nou pral manje. Bon m di nou, bon m montre nou kijan m te konn fè sou chanèl lan avèk King nan. E menm albòm li te lage yo, m te fè reyaksyon sou tout albòm nan. Si w pa t gentan wè yo, desann anba nan videyo nan chanèl la, w ap wè tout sa m ap pale de yo. Bon m montre w, bon m jwe yon ti bagay tou piti pou m montre nou sa m te fè nan lè m te, premye reyaksyon m te fè sou King nan. Konsa l te ye, se konsa m te fè reyaksyon sou mouvman King nan. M pral montre nou, m ap montre nou toujou paske m te fè plis ti bagay toujou. E lè m t ap fè reyaksyon an, m te montre plis aktivite, kòman m t ap reyaji sou videyo King. La pa t gen rap. M ap bon kou, m ap bon kou pou sa. What? Oh my God! Ok, se konsa sa te ye lè m t ap reyaji premye fwa sou chanèl lan, sou mizik Wendy. Tande timoun. E King nan anonse bagay pou nou ke li pral pote koze pou nou. Nou konn kijan sa toujou ye, mwad mas se mwa pa nou, e King nan toujou anvayi nou. Fwa sa m pa konn si l ap ba nou l pi bonè, men li anonse gen yon videyo, li pral fè yon live sou chanèl Instagram ni. E nou konnen King nan se moun ki gen plis fanatik lè l di l ap fè live, e ke nenpòt 50,000 moun kanpe flat nan live. E se sèl nèg lè Jimmy Danger ap pale, li pa ka di se li ki kontwole entènèt la, paske depi Wendy live, tout moun poze w frèt. So, timoun, mwen menm m pa kache di nou, nou konnen se yon chinwa m ye. Oh my God, nou konnen se yon chinwa m ye. M pa ka tann, m pa ka tann. M konnen gen anpil moun ki pral fache, gen anpil moun ki pral tire pye nan moman. Men mwen menm, mwen pa ka tann. So, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ki poko fè sa, fè sa paske nou wè kè m kontan, m excited, I'm going crazy because mwen pa ka tann pou King nan vin chavire entènèt la. Tande, tout chinwa gang yo, tout moun ki fanatik Wendy, abòne avèk chanèl la, m di nou sa, chanèl sa te kreye akoz de Wendy. Se Wendy ki te ban m lanmou e fè videyo kote ke m ap fè reyaksyon. E mwen se youn nan moun ki fè reyaksyon anpil sou bagay ayisyen. Ou konprann sa m di w la? Gen lòt moun ki vin nan game nan, but yo vin aprè m. Ay bon la, se chinwa bagay ki te fè m fè bagay reyaksyon sa yo. So, mèsi guys, e n ap kontinye grandi chanèl la. M ap tann nou wi, m ap tann nou. E mwen menm nou konnen, depi King nan lage flap, tout moun tou rete la tann mwen, piw, piw. M te la m pa la ankò. Brit, pa!